Anpil fi ki fè planin toujou ap plenyen ke yo pa wè règ yo depi ke yo sou metòd planin nan oubyen tou yo toujou gen de sentom, de malèz depi ke yo fin fè planin nan. M te twouve ke li enpòtan jodi a pou m pale sou sa, pou anpil fanm ki pa ka konprann fenomèn sa kapab rive jwenn bon jan eksplikasyon pou yo konprann. Humm avan mwen pral fè yon ti pale de humm kisa ki pwosesis lan ki fè ki pwosesis ki fèt nan kò a pou règ fi an li menm kapab vini. Nan kò a nou gen sa ki rele gland ki sekrete alò gland yo yo la pou yo sekrete dè zòmon. Òmon yo pral aji a distans se tankou se mesaje ke yo ye. Premye sinyal pou fi a gen règ la sòti nan yon gland ke yo rele ipotalamis. Se yon gland ki trè sansib avèk imè moun, se sa k fè lè ke imè fi a chanje, swa ke li kontan oubyen li tris, Sa kapab fè ke règ la vini avan lè oubyen tou li kapab genyen reta. Ipotalamis lan pral aji sou yon lòt gland ki rele ipofiz anteryè ki li menm pral aji sou ovè yo pou fi an kapab ovile. Ebyen, prensipal wòl konprime planin nan oubyen piki planin nan se bloke ovilasyon an. Ovilasyon an, depi gen ovilasyon, donk gen posibilite pou gen gwosès. Paske depi fi a nan peryòd dovilasyon, li ale nan relasyon seksyèl san ke li pa pwoteje tèt li, donk lè ke espèmatozoyid la rankontre avèk ovil la vin gen fekondasyon donk se sur ke genyen gwosès. Genyen 2 tip de pilil, youn konbine e lòt la li menm li pa konbine. Pilil ki konbine an li gen 2 òmon ki se pwojestewòn avèk estwojèn, li genyen mwens efè segondè. 2 òmon sa yo 2 pilil sa yo, yo evite gwosès paske yo bloke ovilasyon an, pawa matris la lis, donk pa gen nidasyon. Donk, m panse ke ou gen yon ide de kisa ki fè fi pa wè règ li. Lè ke fi a sou metòd planin nan, kisa ki fè l pa wè règ li? Konprime sa yo, yo la pou yo bloke ovilasyon an, yo la tou pou yo anpeche ke nidasyon fèt. E pa gen, pap gen oken, pa gen okenn, oken gonfleman de san, okenn kote nan kò. E konprime sa yo, yo rann ke glè sèvikal la li menm li epè, pou ke espèmatozoyid yo pa antre nan matris lan. Men kijan ou kapab itilize pilil konbine. Gen yon pakèt, gen yon pa, yon plakèt ki gen 2, 28 konprime, 21 ladan yo blan epi lòt 7 yo mawon. Fi an dwe asire l ke l pa ansent avan li pran konprime yo. Souvan m tande sa, souvan mwen jwenn de pasyan ki vini ki di ke yo ansent sou planin nan. Donk sa pa ka fèt. Se sa k fè nou toujou, nou bay moun, nou bay pasyan yo yon ti kat pou yo kapab sonje ki lè yo te pran l e ki lè pou yo vin renouvle l. Donk, si ou vin renouvle l aprè lè, epi ou gentan ale nan relasyon seksyèl ou ansent, ou vin pran piki an oubyen konprime a nan dat ki depase a, donk, se pa sou planin nan ou ansent. Sa se ou menm ki fè neglijans, se pa bò kote pa nou, nou menm pèsonèl medikal, ki koz ke ou ansent. Se neglijans ou, se paske ou pap veye, se paske ou manke, ou manke, kòman m te ka di sa? Bon, ou manke ap veye sou sa ki gen rapò avèk sante w. Ou pa sipoze janm sote yon jou pou pa pran konprime yan. Efè segondè yo. Li toujou enpòtan pou nou konnen lè nou ale nan yon sant de sante oubyen lè nou ale nan yon lopital, yon klinik pou nou ale fè planin, pran le swen pale avèk enfimyè lan. Mande l kisa ki genyen kòm efè segondè nan tèl metòd, paske gen plizyè metòd, gen plizyè metòd selon eta de sante w, yo kapab konseye w chwazi yon metòd. Men, toujou pran le swen pou mande ki efè segondè ke li ap genyen sou sante w. Men kèk efè segondè ke pilil lan avèk piki an gen sou sante nou. W ap gen sènyeman vajinal, kòmsi se kòmsi yon san ki toujou ap dekrase nan vajen w, tete w yo ap lou, w ap gen tèt fè mal, absans de règ, konsa tou règ ou ka vini nòmalman paske se pa tout moun li fè pa gen règ. W ap genyen vomisman, vètij, li ka fè w pran pwa. Si w ap bay ti bebe tete, ou ka wè ke lèt la diminye. W ap gen tansyon wo, epi gen moun tou ke li fè pa sou fè sèks. Sa ka rive ke gen moun ki pa gen youn nan sa m di la yo kòm efè segondè. Men konsa tou gen moun ki gen kèk ladan yo paske ou p ap janm, li pa fasil pou gen tout. Ok, li pa fasil pou gen tout, men w ap genyen kèk ladan yo oubyen tou ou gen dwa pa gen youn ditou. Donk, tout sa yo valab tou pou piki planin nan. Depi w kanpe sou metòd la, aprè on ti tan, w ap tounen nòmal. Si w pa t wè règ ou, depi w kanpe sou metòd la, w ap wè règ ou tounen nòmal. Se te yon plezi pou mwen sou chanèl Medou Santé pou m te vin pale avèk nou de kesyon ki gen rapò avèk planin. Mwen envite w abòne avèk chanèl la si w poko abòne e si w te renmen videyo a, pa ezite kite yon like. Mèsi tout moun, a la pwochèn.